Sa l ekri la? Bon, lè li t ap manje lajan m lan, li pa t janm wè si peyi te lòk. Kounye a l ap vin di m pou peyi lòk. Kisa pou m nan li? M nan pran gason pou makak mesye. Fò manti tou. M pral byen pase. M pral byen pase la frè m. Kaka pral nan plenyen banm nèg anm. Ou konnen yo toujou ap fè makak fè enteresan. Ou pa vle kanpe. Ou konnen rizèz yo. Oh! Ak gen la tjo? Mesye sa gen bwè 100 pòch ou li ye. Ah, toujou sou rizèz. Kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen nou la poze poze an nou frè m pa gen anyen ki serye non frè m. Bagay kontwole w menm non tjo. E pa la m poze. Yo men, ou pa fè radyo men, ou pa fè nouvèl. Kòman, poukisa la bòs? Ah monchè. Pa tande kòman y ap plenyen Jovenel nan moman an papa. Plenyen, plenyen kòman, sa k gen? Ah monchè, ou pa ap viv. Monchè m ta di genlè se ou menm ki pa fè radyo. Kòman sa? Paske m konnen pèp la tèlman renmen Jovenel, yo bay non Jojo. Renmen Jovenel ou di la papa. Renmen Jovenel. Imajine w, on maladi rantre an Ayiti, nèg la konprann pou l ap fè biznis ansanm ak pèp la, sa w wè? Ebyen bon, si misye ap fè biznis, ebyen Ayiti pral devlope. L ap devlope vre. Bon lè w ap pale kaka konsa, poukisa w pa mouri? Monchè se erè m pa vle fè. Erè w pa vle fè kòman sa? Bon imajine w m pral mouri la, tout fanmi m, zanmi m pral bliye m. Poukisa m al mouri? Fanmi w ap bliye w, jan manman w renmen w sa la, y ap bliye w. Sa misye ap di la menm? Premye se yo k ap bliye m frè m. Kòman sa? Kòman premye se yo k ap bliye w la? Lè yo fè manje yo p ap kite pou mwen. Pa gen istwa.